Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nou pral gade ti videyo sa. Ebyen, maten an mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou. Kote ke nou pral prepare yon bwason ki ap bon pou doulè. Moun ki toujou gen doulè miskilè, pa ka mache, pa ka leve, pa ka kanpe. Doulè nan zo yo, yo about ak doulè, yo pa konn sa pou yo fè avè l, malgre medikaman ke yo pran, doulè a toujou la. Ebyen, jodi a mwen vini avèk yon resèt pou nou. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon jenjanm, moso jenjanm. W ap pran yon bon kantite jenjanm, w ap lave l, w ap kale l. Answit, w ap koupe l an peti moso pou w kapab blende l. Answit, w ap pran sitwon. Keseswa sitwon jòn, keseswa sitwon vè, w ap lave l. W ap kale l, w ap lave l, w ap koupe l ak tout po a. W ap koupe l tou piti, men w p ap retire po a, w ap koupe l ak tout po a. W ap koupe jenjanm nan, w ap kale jenjanm nan, w ap koupe l tou piti, w mete l nan blendè. Sitwon an li menm, kantite sitwon ke w vle, w ap nèke lave l epi ou koupe l ak tout po a, ou mete l nan blendè. Pa mete dlo ladan l. W ap ajoute yon bon kantite siwo myèl. W ap byen blende l. Lè ou fin byen blende, w ap chèche yon po an kristal. W ap mete yo pou w kapab konsève l nan frijidè. Chak maten, w ap mete yon kiyè nan yon vè dlo cho, ou bwè l. Ou fè sa tou chak aprèmidi oubyen chak swa. W ap mete yon kiyè nan yon vè dlo cho oubyen nan yon vè dlo tyèd, ou bwè l. Fè sa jiskaske ou jwenn yon amelyorasyon nan kesyon doulè nan zo, doulè miskilè, eksetera. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite.